Hey guys, good morning pou mwen, good afternoon, good night pou ou an Amerik. Mwen nan otèl mwen nan Senzen, and m ap montre ou youn nan rezon ki fè ke China poko ka overcome United States. Sa vle di, lè w tande yon nèg ap pale w ke Amerika ap pèdi luster li, yes, mwen dakò. Men, yon peyi tankou Lachin, gen anpil, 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 anpil pou l fè anvan ke l catch up ak Lèzetazini, vwa pou depase l. E mwen kwè premye rezon an, se pa ekonomik, se kilti. Paske pou w chanje kilti, li pran dè syèk pou chanje kilti. Ban m montre w yon bagay. This is, nou rete nan youn nan gwo otèl nan Shenzhen. But men sa m ap gade anfas la. M nan 12èm etaj la. Men sa m ap gade la anba a. This is old China. Wè li? Old China. Ou menm jèn k ap etidye biznis, k ap etidye epi moun ap pale w de China, enben, this is real. Se sa mwen menm m ap ba ou an kreyòl. Ou pa wè l sou YouTube, ou pa wè l okenn kote, ou wè l avè m an kreyòl. Men Chinese lan ki fin lave rad li, epi men kijan l kwoke l. Ou pa wè sa a Ozetazini ankò. Men cheri m nan la ki fin lave dra li, ou wè li, men kijan l kwoke l. Ou pa wè sa yo Ozetazini. Sa a se old China. Men kijan old apartment China konn ye. E se vre yo genyen washer machine anndan kay la, men kiltirèlman yo toujou ap kwoke rad yo. Ou wè li? Men ni sa se old China. Gade anlè a. Nan building sa. Sa se old China. Toujou. Ou ka wè building sa pa t fèt avèk è kondisyone paske jiska prezan se y ap eseye enstale è kondisyone ladan yo. Now, lè w vire la nan building sa la, ou wè Middle China. Sa di sa se China 1980 yo. Men w toujou wè moun ap tann rad devan kay yo. So, sa montre w ke yo toujou ap, y ap bat pou yo monte pi wo, men kiltirèlman yo toujou ap cling sou kilti yo. Ok? Sa se Middle China. Sa se China 1990 yo. Ou wè building sa, li bokou plis close. Ou pa wè twòp moun ap tann rad deyò, byen ke si w gade la nan zòn sa la, kote solèy la leve a la, nan ti mitan sa la, w ap wè gen rad yo mete deyò toujou. Sa se building sa la. Ok? And then, China 2000. Men China 2000 la. Ou wè li? Right here. Nan yon ti mitan kote m vete kamera telefòn nan, mwen montre w 3 China. Ansyen China, China 1980 yo, China 1990 yo, epi China 2000 yo. Si w ap gade la, w ap wè nan mitan yo, w ap wè tout yo. So, sa vle di, fòk China kapab pran China sa a, li merge li avèk China sa a, pou l vin monte nan China sa a. Ke mwen menm avè w ap wè Ozetazini, ki se sivilizasyon an ke nou vrèman, vrèman konprann nan, ke nou vrèman, vrèman renmen yo. So, ou menm k ap ekri tèz ou sou biznis, maten an nan 4 minit, mwen ba ou youn nan rezon ki fè ke ni mwen, ni ou, menm si ou gen 20 an ane sa a, ou p ap wè China e depase Lèzetazini. Èske gen yon lè sa ap rive? Yes. In fact, heck yeah. Gen yon lè sa ap rive. Men, li p ap kounye la, li p ap nan syèk sa, paske pwochen 100 an an apatyen vrèman avèk Lèzetazini. Sitou, lefèt ke Lèzetazini kontwole lamè. Ou te konn tande lontan nou t ap etidye Langletè, se te la reine des mers. Kounye la, se Lèzetazini ki la reine des mers, enben, lefètke w kontwole lamè, ou kontwole komès mondyal la. Lefètke w kontwole komès mondyal la, enben, ou kontwole bous ekonomik mond lan. E lefètke w kontwole bous ekonomik mond lan, ou ka trangle yon peyi tankou Venezuela, ou ka trangle yon peyi tankou Inyon Sovyetik lè yo vle. E peyi sa yo, chak tan w mete yo anba yon chokehold, yo oblije lache ba ou paske ekonomikman, ou kenbe yo, bato p ap ka pase nan Panama Canal pou l vin vann sa w pwodui yo. Pa konsekan, enflasyon pral monte, e currency w ap devalye, and then w ap tounen yon parya dans le monde, moun ap dwe w dèt, yo pa ka voye lajan pou ou, yo elimine w sou SWIFT system nan, tankou yo fè Venezuela la. Enben, jiska prezan, Chinese lan poko genyen nivo de kontwòl sa sou le monde. M ale wi. Tchaw tchaw. Bòn joune, Pwofesè Johnson.